vrèman planifye, wi. Ki sòm w ap li la menm? Sòm 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. M vin kote w la, ou konnen, pou n fè ti pale a. M te di w m t ap mennen mennaj mwen ba w jodi a. Pa bliye l te di l ap vini. Ya, m sonje w te di m l ap vini, wi. Ou pa ta renmen rekonèt li? Ya, m ta renmen rekonèt li, se mennaj ou. Se pitit mwen li ye tou. M panse l ka prèske rive la, paske li di m, li te tèks mwen, li di m li nan wout la. M renmen sòm sa anpil wi, sòm 23. Ya, sòm 23. M renmen l tou, wi. Ou renmen l anpil wi. Sorry, m ap pran apèl la. Ok. Alo? Mwen la cheri, m deyò a. Oh, ou deyò a? Enben ok, m ap vini, m ap vin pran w. M ap vin pran w talè, tande. Manman li deyò a, m ap vini. Enben ok. Ok cheri, bye bye. Ok boo. Hey baby! Kòman w ye la cheri? Byen wi, ou menm? Wow. You look nice! Ou konnen. Wow. John? Men manman, manman, men John m t ap pale w de li a. Ey, kanpe, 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 kanpe. Se moun sa w t ap pale m nan? Oh, manman, sa l genyen? Èske se li menm w t ap pale m nan? Yeah, mennaj mwen an John. Mwen w t ap pale m de mennaj, m pa t konn si te li menm w t ap pale m nan. On moun konsa? Sa gen la? On moun tèt kòday konsa? Manman, e pa sa k nan tèt moun nan. Non, m redi twòp pou ou. Valè redi m redi m ekipe w. Anpi se moun sa w mennen ban mwen, on moun tèt trese, moun longè cheve. Mwen se pa moun sa m vle pou ou. Se moun m a vle a w a jwenn. Pase mwen menm, m redi twòp pou ou. Dayè m pa bezwen yon moun konsa. M bezwen yon pastè blan ameriken pou ou. Ou pa ka di m kwa se moun sa. Ok, ma, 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 e pa tout moun ki gen cheve kout ki bon moun. Li gen dwa gen cheve bèl, cheve long konsa. Non, ou menm ou gade sou cheve a tou kòmsi ou konnen pa cheve long, ou konnen bagay ka konba pou ou. M pa vle, mesye vini. Oh, manman. Non, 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 mesye vini. John. Mesye vini. Non, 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 mesye vini. John, m ap rele w cheri, m ap rele w. Pa gade, pa gade. Mwen m chita la menm. An non koze. Gade, an, jan mwen di pou ou, se nèg sa w mennen ban mwen? Non, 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 bagay sa pa bon. M di w konsa, ou mèt chita la, m ap chache yon pastè blan pou ou. Kisa w konnen mesye sa t ap ka ban mwen lè m bezwen yon bagay? Kisa? Gade yon nèg bèt konsa, bèl timoun tankou w, tankou mesye sa pran l, sa w konnen l ta fè pou ou? Non e pa vre. M pa bezwen yon bon pastè blan pou ou k ap preche, epi w se madan pastè. Men tankou mesye sa. Non, e sa ki nan kè moun nan, e pa sa ki a sou Mwen m se yon madan pastè m bezwen. M bezwen madan pastè. M bezwen pou madan pastè blan ameriken. Oh oh, gade yon koze. Nan peyi Amerika w ye. Kòman nou ye fanatik Sherlane Era yo? Opinyon pam de video nou sot gade la. Pi souvan, jijman nou depase. Jan yon moun fè cheve l, se pa sa ki defini l. Jan rad moun nan ye sou li, se pa sa ki defini l. Paske, gen anpil gason ki gen dread, yo bon gason. Gen anpil gason tou ki pa gen dread, yo pa bon gason. Menm jan gen anpil moun ki legliz ki pa kretyen. Don't get me wrong, li enpòtan, li reprezante nou. Se pa sa ki defini nou. Sa ki nan kè nou ki defini nou. Nou pap janm ka menm jan. Nou pa sipoze nan jije lòt. Lavi a twò kout, lavi a twò bèl, an nou sispann jije lòt, an nou aprann renmen lòt, an nou aprann konprann lòt, lavi a ap vin pi bèl e pi fasil. Nou tout la, nou pap ka menm jan. Si w te renmen ti videyo sa, ban mwen yon ti thumbs up, ban m opinyon w, pataje l, m ap wè ou nan pwochèn videyo ki gen pou l vini an. Mwah! Bye! Hello? Sorry. Sorry, Rele non! Ok. Valè redi, redi, redi. An gade la. Chita anba. Chita. Gade la. An, an, kote l loke.